Bonswa tout moun YouTube nou yo, nou jodi a nou fè yon videyo pou nou kote n ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan. E kounye a gras a Dye, gras avèk ou menm nou ka di nou avèk 700 konbyen abòne, se ou menm ki fè l, se pa nou, nou di Bondye mèsi pou sa e nou remèsye w pou sa. E jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou, videyo jodi a se kote nou pral fè priyè midi. E nou di ban nou pataje yon ti videyo ansanm avèk ou. Nou al fè priyè midi, n ap chante 133 fransè, Chant d'espérance ki di Sois sans alarme et sans frayeur. Aprè, n ap fè lekti e n ap priye ansanm. Shh, baby, mamãe tá ocupada, tá? Vou te bater. Sois sans alarme, sans frayeur, Dieu prendra soin de toi. Il est ton Père et ton Sauveur. Dieu prendra soin de toi. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Si tu es seul, découragé, Dieu prendra soin de toi. Il est toujours ton bon berger. Dieu prendra soin de toi. Et Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Ne crains donc pas le lendemain, Dieu prendra soin de toi. Pas à pas, ta main dans sa main, Dieu prendra soin de toi. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Bondye ap pran swen mwen nan chemen an jouk sa fini. Bondye ap pran swen mwen chak jou jouk sa fini. Oh wi, li ap pran swen nou nan chemen an jouk sa fini. Jezi ap pran swen nou chak jou jouk sa fini. Kounye a la, nou ap jwenn lekti nou, se nan Sòm. Livre des Psaumes. N ap jwenn lekti nou, se nan Sòm 93. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu. Il est ceint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dans les temps anciens. Tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel. Les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leurs ondes retentissantes. Plus que la voix des grandes, des puissantes eaux, des flots impétueux de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Parole du Seigneur. Nou di Senyè a mèsi pou gras li. Ou menm ki konnen, ou menm ki kwè ke nan moman sa, e Bondye ap pran swen ou, Bondye pap kite w sèl. E menm si moman an difisil, e maladi ap fè ravaj, nou konnen ke Senyè a ka fè nou gras. E n ap pral priye ansanm. E a midi sa, nou pral fè priyè nou ansanm. Vem, baby. Vem fazer oração. Vem, vem fazer oração. Aqui. Fecha o olho. Fecha olho. E mèsi Senyè pou gras ou, amou, mizèrikòd ou anvè nou. Ou menm ki di nan chan ou, e w ap pran swen nou jiskaske sa fini. Ou p ap janm lage nou, nou kwè ke w ap toujou avèk nou, ou p ap janm kite nou sèl. Malgre moman yo kapab difisil, malgre pandemi, malgre jan sa ye, men nou konnen w ap toujou rete avèk nou, w ap toujou prè nou, w p ap lage nou sèl. Malgre nou pa bon, nou pa di, malgre nou fè w mal, Senyè Dye, men w toujou rete avèk nou, Senyè. Se yon gras espesyal, se pa paske nou bon ni nou di. Se pa paske malgre pandemi, Senyè, malgre tou, Senyè Dye, ou toujou rete avèk nou. Pa kite anyen mal rive nou, Senyè Dye, ou toujou gade nou. Se yon gras espesyal, se pa paske nou bon. Nou mande w padon, Senyè, pou peche nou yo, sa n fè ki mal devan je w, Senyè Dye. N ap mande w kapab lave nou, Senyè, pirifye n, fè n pli blan ke lanèj. Pa kite n sèl, Senyè Dye, toujou gade nou, Senyè Dye. Pa kite maladi, pa kite pandemi frape nou, Senyè. Pa kite anyen frape nou, Bondye, ou menm ki se Bondye. Pa kite yo frape nou, paske si yo frape nou, y ap mande n kote Bondye n ap sèvi a, Senyè. Y ap mande nou sa, Senyè Dye. Tanpri, Bondye, n ap mande w kapab fè nou gras, Senyè. Touche chak grenn peyi ke maladi ap fè ravaj, Etazini, Senyè Dye, nan New York, Senyè. N ap mande w fè yo gras, touche Lafrans, touche Itali, touche Brezil, touche Chili, touche Sendomeng, touche chak grenn peyi, Senyè Dye. N ap mande w va lave nou, Senyè Dye. Fè yo swaf ale nan prezans ou, chak grenn moun ki te elwanye yo, ki t ap di pa gen Bondye. Fè yo ale, fè yo konnen ke ou se Bondye, ou se sèl vrè Dye. Ou te fè l, w ap fè l, w ap kontinye fè l pou chak grenn nan nou. A midi sa, Senyè Dye, chak grenn moun ki malad, n ap mande w ba yo yon touche espesyal, Senyè Dye. Ale touche chak grenn moun ki malad, Senyè Dye, chak grenn moun ki gen kowona, chak grenn moun ki gen nan san yo pa konnen. Ale, Senyè, ba yo yon piki, Senyè Dye, a midi sa, Senyè, ou menm ki se yon doktè pa ekselan. Nou kwè ke ou ka fè l, Senyè, nou konnen ou konn fè l deja, Senyè, w ap kontinye fè l pou nou. Nou remèsye w paske ou fè l deja, Senyè. Mèsi pou gras ou, Senyè. Nou pa priye w paske nou bon, Senyè. Nou pa priye paske nou diy, Senyè. Men nou priye w, Senyè Dye, pou merit ke w gen pou nou. Oh, ke gras ou kouvri chak grenn nou. Nou pa priye w sèlman pou jodi a, Senyè. Nou priye w jiskaske ou retounen. Amèn. Avan mwen te fèt, ou te chwazi mwen. Ou te ban m yon non. Ou te adopte mwen nan fanmi ou. San w koule nan venn mwen. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit.